Ye, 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 fanatik Steph Kendy yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E Steph Kendy ap travay pou ou, pou nou pote toujou lòt videyo pou ou. So, n ap trè brèf, donk, e m sot nan makèt la, m sot e fè gaz met nan machin mwen, demen se vre nou n ap sòti, ok? E menm tou panse tou pou m prank madanm mwen, ok? Men sa m pral fè. E m sòti lakay, li voye m achte kèk bagay pou li nan makèt, ok, pen, ok, sachè pen, ok, kèk bagay, ok. Demen se n ap sòti. Kounye a m tou panse pou m fè ti videyo sa. M konnen l pral fache, wi. L pral fache la paske se yon bagay ki vrèman tèrib m pral fè. Gade. Kilòt, oh, ok. Avè nou, oh yeah. Aye. Gade. Pandan m ap sot nan makèt la tou, m tou pase nan yon lòj tou pre a la, m achte yon kilòt. Ok, m achte yon kilòt pou kounye a pou m ka prank li. M ap pran kilòt la, gade sa m pral fè avè l. M ap mete l nan pòt a louvri machin nan, a tout sachè pen an. Lè m rive lakay, epi m ap antre. Kounye a, l ap pran rès bagay yo, men m ap sere pen an. L ap di, kote pen an m te di w pote mwen? Epi tou m ap ba l kle machin nan pou l al pran pen an. M ap di, o, m bliye pen an nan pòt a louvri machin nan. Epi kounye a li pral pran l. Nou pral wè reyaksyon l. M pral moutre nou kote m pral met pen an. Fanatik yo, men kote m ap met pen an. Mete pen an la, ok. M ap pran kilòt la tou, m mete l la, ok. Sou pen an, ou wè. Men kilòt la, men kote m depoze l, ok. Men ni, men kote m ye, ok. M tou pre yon, m nan pòs gazolin nan toujou, ok. Bagay m sot achte. Gad dèyè a la, ok, bagay m sot achte. Ok. E men ni. M ap fèmen. Ok, m fèmen. Epi m pral lakay. Dakò, fanatik yo? Lè m rive lakay kounya, epi nou pral wè reyaksyon madanm mwen. Ok. Mwen nan wout la, kounya m pral lakay. Ok. E m pral ale. Ok. Lè m rive, m ap sere telefòn nan yon kote nan machin nan, l p ap wè. Epi kounya m ap voye l al pran sache pen an. Ok. Fanatik yo, se te Steph Kendy pou yon nouvo videyo. Ok, dakò. Men se sa m pral fè a la. M konnen madanm sa, lè l fache, gade, pa gen moun ki ka kenbe l. Men, e finalman, m ap prank li kanmenm. Li mèt te mande anraje, sote ponpe, m ap prank li. Kyèt! Sa move bagay m pral fè la, wi. Kilòt! Madanm mwen pral fache vre. Ok. Dakò, fanatik yo. Ok zanmi m. Zanmi m yo, jan m te di nou an, m apèn rive lakay la la. M gentan antre nan pakin nan. Kounye a m pral pran bagay yo, m ap sòti. Jan m te di nou an, e m ap kite pen an avèk kilòt la nan. M ap gade si l p ap vini wi. Li p ap vini. E m ap kite pen an avèk kilòt la nan pòt a louvri machin nan. Epi m ap pran rès bagay yo. Epi m ap pran wòz m bliye pen an. M ap voye l vin pran l. E gran mirak la ou wè li pa vin, li pa vin chèche bay yo la, paske lè m vin nan bay nan makèt li tou vin akonpanye m, vin ede m pran bay yo nan machin nan. Ok jenti. E m ap desann, ok, m pral desann. M ap desann machin nan, ok. M te di nou an, m pral filme. Ok, m ap pran telefòn nan. M pral sòti. Ok. M ap rive la. M pral pot bayi yo ba li. Ok. Vini kounya la. Lè nou pase fè yon ti gaz nan machin nan, ou kwè n ap sòti demen. Ey, kot kle a? Kite l nan machin nan. Ou bliye pran li. Ou konnen sa fè byen an. Ou menm ou pa wè m p ap bliye, ou menm konsa. Ah, ou pa di m mèsi menm. Depi maten m deyò. Epi ou wè pa chita a kot mwen an? Ou pa ta pran mwen nan machin nan, silteplè. Pou m al pran l pou ou. M bouke. Gade nan pòt al machin nan, ou pran mwen an. Ah madanm, depi maten ou voye m, epi tou ou pa menm ah. Bon, kote w kache pen sa la konsa? Oh. Sa l ye la? Oh oh! M pral, m pral. Li pral vin talè. M pa tande sa l pral di. Madanm nan la, li pral vini, li pral vini. Talè l ap vini. Ay. Tankou ou menm, ou pa gen jèn menm non menm. Ou pa ka pran yon pen, ou kot sot, kote w soti, m pa konn kote w soti a. Ou pa ka pran yon bagay ou mete sou yon pen, ou pa gen jèn menm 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 non menm. Poukisa ou di m sa la? Bon, sa sa ye la menm, sa l ye la menm? Sa sa ye la, sa l ye la? Kote w jwenn bagay sa? Yon kilòt li ye cheri. An! Kounya e nan bagay sa yo lage la? Nan kisa m lage la menm? Bon kot kilòt, kote man kilòt sa la menm? An e sa fè w te pran tout tan sa? E sa fè w te pran tout tan sa w di m konsa w se gaz ou te met nan machin? Dat m ap tann ou la? Bon pou sa, pou sa. Mackendy, sa sa ye la? Sa l ye la menm? Yon kilòt li ye cheri. Kote w jwenn li? Mwen wè se yon kilòt li ye, ou pa bezwen di m se yon kilòt, mwen wè se yon kilòt. Kote l ye? Kote w jwenn kilòt sa? Kote l soti? Kote w jwenn li? Kote w jwenn kilòt sa? Kote kot pen an te ye a? Kote w soti? Oh. Ou te soti ou pran ou mete la. Bon, se yon pen ou voye m achte, m pase al fè gaz. Ebyen sa w vle di m nan? Kilòt mwen li ye? M pa gen kilòt sa. Oh. Kilòt mwen li ye? Enben cheri, li m achte machin nan konsa avè l. W achte machin, ey gade, gade, an an. M ka E pa pase m nan tenten. Wi, yo ka mete l nan bagay la pou fè Non, non, ou pa fè m sa. Konbyen tan machin nan gen depi l achte? Machin sa achte depi out konbyen? Fò machin nan gentan gen 1 an depase. M e pa premye fwa m ap antre nan machin. M antre nan machin nan plizyè fwa. M ouvè pòt sa plizyè fwa. Oh, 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 bon pawòl. Nou menm gason, nou menm gason. Non, tande, wè kilòt sa, yo konn mete lè w achte yon machin, yo mete yon ti kado, ou konprann? Petèt. Ey, pa fè sa non, m pa nan tenten avè w tande. Non, yo ka mete yon ti kado, ou konprann? M pa nan salopri avè w tande. Pase, ou konprann, se mwen, e yon gason. Petèt, si se te ou menm ki t achte machin nan, yo te ka mete yon slip, ou konprann? Kòm se mwen menm, yo mete yon kilòt. Gade, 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 m pa bezwen avè w. Kanpe m pale avè w, m pa konprann ou. M pa konprann ou non. Poukisa ou fache a la cheri? Ou pa fache pou sa? Kanpe m pale avè w, kanpe m pale avè w. Si se men pou m met nan kòlèt ou pou di m kot kilòt sa soti, pou di m kot kilòt sa soti. Oh, non, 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 ou pa bezwen met men nan kòlèt mwen pou sa cheri. Non, non, non. Kot kilòt sa soti, Mackendy? Kot kilòt sa soti? Mimi, kote l soti? Kote l soti? Kote l soti? Kote w jwenn kilòt sa? Kote w jwenn li? Kote w jwenn li? Kote w jwenn li? Kilòt yo fè moun, yo fè m kado nan machin nan. Kote w jwenn li? Mesye, ala, ala. Kote w jwenn kilòt sa, Mackendy? Di m kote w soti, kote w soti, kote w soti, kote w soti? M pa menm gen inèdtan deyò, cheri. Ou pa gen inèdtan deyò? Depi kilè w soti la? Depi kilè w soti la? Se gad jan m antrave la, mesye. Kiyès ki met Non, kilòt sa nan machin nan? w ap pale wi, w ap pale wi. M pa prete moun machin nan. W ap pale wi, w ap pale wi. Mesye. W ap pale wi. Sanble m achte machin nan konsa vre. Gad Mackendy k ap ranse avè m, mesye. Gad Mackendy k ap ranse ak figi m. M pa konprann non. Ou pa bezwen fache cheri, ou pa bezwen fache. W ap di m kot kilòt la soti Mackendy, kot kilòt sa soti, di m kote l soti, kote l soti, kote w jwenn li, kote w jwenn li, kote w jwenn li, ki fè machin avè w, ki fè kilòt sa nan machin w. Fimen cheri, oh. Epi tou kon fè se sou pen m voye achte w ou pran kilòt, kilòt sa mete l la. Ou fè soupe, soupe m voye achte a. Non, ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Non, ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Lè n ap pran pòz bon nou konsa n ap di, n ap sèmante, nou pa janm nan sesi sela. E nou menm ki pi mal. Lè yo toujou di konsa o, chen ki konn bwè ze, yo pap janm bliye bwè ze a, e pa manti non. Se sa m ap tounen avèk machin nan voye m t achte l la. E, non, pa fè m sa non, w wè nan tenten w ap pase m kounya. E nan tenten w ap pase m kounya. Non, fò m tounen. Machin ki gen 1 an konbyen? Bagay la e sou pen an l te ye wi. E ou k met pen an kote l te ye a? Kòman w fè e la e lè w met pen an sou? Kòman w fè e lè w met pen an tou epi tou pou m jwenn kilòt la sou li? Monchè, ou pa benyen fache, ou pa benyen fache. Ou konnen mari w pa nan enfidelite. E mwen sèlman, e mwen sèlman w rele cheri. Ou konnen se ou menm sèlman. E mwen sèlman w rele cheri. Ou konnen se ou sèlman m genyen. Pa mwen, mwen. Oh cheri, vini, Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Ou konnen. Pa fè m sa. Vini non cheri. Ebyen voye je w gade anlè a, ale anlè a pou wè. Ki anlè pou m gade? Oubyen, oubyen. Pa fè m bagay konsa lè yo byen regle salopri yo konsa yo kenbe yo ap vini. Non, non, non. Pa fè m bagay Voye je w nan kamera pou wè. Se Steph Kendy, vini cheri, vini, vini. Steph Kendy, pou fanatik yo. Ki bagay sa? Non, se e pase m pase achte kilòt la. Epi m mete. Ou pase achte kilòt, ou pase achte kilòt. Epi m mete. Ou pase achte kilòt. Wi. Kilòt sa gen 69 la, pa pase achte kilòt. Wi, yon kilòt nèf li ye. M pase mete l epi m mete sache epi an m te ka pran ou. Fè sa l ye cheri, ou konprann? Ou konnen fò n travay pou fanatik yo. Ou konnen fò n travay pou fanatik yo. Kot kamera a, wap di. Oh, mwen menm men kamera, ou wè kamera? Nou mwen prank ou. Di pa pase salye fanatik yo. Di, di, di. Non, m pa nan bagay sa non. Di, di. Ou wè lè wap fè prank radòt sa yo, m pa nan radòt sa konsa non. Di, di, di. Ou ka fè m fè move aksyon sou ou tande nan bagay sa. Non, non, ou konnen di, di salye fanatik yo, di, di, di Steph Kendy family. M pa nan bagay sa radòt. Non, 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 di, vin di, vin di, vini. Vini, di, di Steph Kendy family. Di Steph Kendy. Wi, di Steph Kendy family, di Steph Kendy, vini, vini, vini. Vini devan kamera, di, lache frigo non. M pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Ale, di, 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 di Steph Kendy family. Steph Kendy. Ale, di Steph Kendy family. L ap ri, mezanmi, l ap ri. Son madanm, lè l fache, ou pa ka defache l fasil. Menm kan l ap di Steph Kendy. Steph Kendy family, demen se nou pral sòti. M pa nan bagay konsa ou. M wè lè w fè radòt prank sa yo, m pa ladan yo tande. Non, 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 non. Fon lòt prank, sa pa ladan. Mwen m pa nan bagay konsa. Ou te ka fè m fè move aksyon sou la tou devan kamera sa. Non, m pa, non, m pa, m pa pito fè move aksyon. Ou pran yon gwo bagay ou fè la, ou genlè pa konn sa. Men achte m achte l pou m te ka pran. Ou konnen lè w ap travay pou fanatik yo, sa mande. Ou pral mete l? Non, m pa mete l la, m pa konnen tou. Ou konprann? Mezanmi, imajine yon bagay konsa mezanmi, wi m pa konn si se prank mesye a ap prank mwen. Li pou l achte yon kilòt pou l mete l nan yon machin mezanmi, e pa jwèt non. E fanatik yo. Di Steph Kendy family. Steph Kendy. Li bouke. Steph Kendy. Steph Kendy family. Ok. Ou pa fè bagay sa ankò non. Wi. Non, nou pa fè l, nou ka fè yon lòt bagay. Kounye a lè w fè l ou menm, mete yon slip.